Ti Lapli la, m wè misye kòmanse ap depale wi la. Oh, oh. Depale l ap depale sèlman. Nou aprann la blaw. Gen nèg ki ta Ti Lapli ki gentan lage pye yo wi. Sa w di m la? Ah, m pa renmen sa non blaw. Lè m ap ba w enfòmasyon epi. Ou konnen se chalè ak konsa. E gaz m ap ba w. Gen nèg ki ta Ti Lapli ki gentan lage pye yo wi. Kot nèg yo ale? Oh oh, oh oh. Nèg yo al andeyò. E sa k fè m ap pwofite la. Y al simen panik andeyò. M ap pwofite pou m di. Non, m pa konnen genlè yo pran retrèt yo. Pa gen anpil nèg ki ta ti makak blaw. M tande nèg yo bay vag. Nèg yo bay vag. Nèg yo bay vag. Men vag ou pa. Sa pèp la pa t konnen. Pèp la m ap mande nou. M ap mande nou depi n kwaze a nèg sa yo flank yo bwa kale. Pa, a, li ta twò fasil blaw. A, aprè tout krim sa ou fin fè nan peyi a, chèf ou nèk mouri, epi ou nèk depoze zam ou al viv tankou pezib sitwayen. E piyay. Ou nèk depoze zam, epi ou vin mete w bò kote m nan la, epi ou konprann ou ka vin lage w kò nan bwa kale menm jan avè m. Non monchè, li t ap twò fasil. Li t ap twò fasil. Nan moman blaw, paske sa k pase pou nèg ti makak yo, Makandal yo ap eksplike m. Nèg yo desann, anpil ladan yo te desann al jwenn Ti Lapli. Ok. Ti Lapli te gentan pwomèt yo l ap ba yo teritwa Pako. Ok, ok. Bon, monte Pako la, pèp la tchwe pi fò, pou m pa di tout. Men, non sèlman nèg yo mouri Pako, mouri Tijo, mouri Debussy, tout zòn sa yo. 13 nèg e ti makak ki t ap vin bay bakòp mouri e devan sou komisarya Kanapevè. Men lòt bagay la tou, se ke lapolis ansèkle nèg Gran Ravin yo, ki pa ka rantre Kafou Fèy la, e ki pa ka pwomennen libe libe anba a, nan Matisan. Ti maka, Ti Lapli la, m wè misye kòmanse ap depale wi la. Oh, oh. Depale l ap depale sèlman. Blaw! Yè swa yo pran 2 nèg pou misye nan Kafou wi. Sa w di m la? M pa di w nèg yo e sove y ap sove. Yè swa yo pran 2 nèg pou misye nan bwòchèt. Pèp la k pran l oubyen lapolis? Oh, lapolis. Kot lapolis t ap gen tan pou l pran nèg sa yo? Kot lapolis t ap gen tan pou l pran nèg sa yo? Nan bwochèt, bwochèt 75 m kwè. Pèp la mete lapat sou 2 nèg sa yo. 2 nèg Ti Lapli. Nèg yo gentan kite anba Gran Ravin. E ou konn kot nèg yo pase? Nèg yo pase nan lòt wout. Yo kite anba. Epi, sa w tande a blaw. Nèg yo al monte, monte Kafou la, de Kafou, pou yo te pran bis, pou yo lage pye yo nan sid. Malchans pou nèg yo blaw, fènwa bare yo. Ok, ok, ok. M pa konn si nèg yo se yon akolit yo gen nan zòn nan. Yo t ap fè yon jan rantre nan zòn nan epi al dòmi kay akolit lan. Epi men pèp la ki te nan lari a, ki kanpe an mouvman Bwa Kale, k ap veye tout nouvo je. Tout je l pa t konn wè. Blaw. Men nèg yo k ap deplwaye nan street, nèg yo ap mache ouvè kò yo. Epi pèp la youn di lòt, youn di lòt. Epi sa w tande a, yo ansèkle nèg yo. Yo ansèkle nèg yo. Epi rive sou nèg yo, poze yo kesyon. Gen youn k al chèche fè yon mouvman blaw. Ok, ok. Mouvman l al chèche fè a, e zam li l al chèche rale wi. Oh. Blaw. Pandan misye fè mouvman an, men l pa menm gentan rive anba mayo a, misye gentan pran kout baton. Misye gentan pran kout baton bò tèt. Baw, misye tonbe. Kot misye tonbe a blaw, lòt la ale pou l kouri. Yo kenbe nèg yo. O o. Yo jwenn ti bagay sou nèg yo, blaw. Yo jwenn ti bagay. Yo jwenn zam sou nèg yo. O o. M di yo jwenn bagay sou nèg yo. Nèg yo gen zam yo rèd rèd. Devan grenn yo yo mete l, blaw. Non, la pa gen kesyon, pa gen kesyon pou nèg sa yo. Blaw, nèg yo met zam yo devan grenn yo. Devan sa Bondye ba yo a. Rèd rèd. Blaw, gade. Wouh! Gade. Kadav nèg sa yo sèvi pwojektè wi pou moun nan zòn nan. Tèlman yo bay nèg yo bon flanm dife. Sa w di m la? Ah! Yo fin bat nèg yo blaw. Konbyen kawotchou antre nan tèt nèg yo? La pou la. Yo te gentan foure kawotchou nan tèt nèg yo. Epi sa w tande a blaw, ah monchè. Yo fè bandikyou a nèg yo. Yo griye nèg yo. Yo fè bandikyou a nèg yo. Yo bat nèg yo anpil. E nèg yo aksepte pale blaw. Se pou pèp la te ka fini a soufrans yo wi. Nèg yo te pale kanmenm? Oh oh. Enben, mwen di w nèg yo e nèg Ti Lapli. Mwen di w nèg yo ta pral lan sid. Paske nèg yo pale blaw. Nèg yo aksepte pale. E pou pèp la ka mete fen avèk soufrans yo wi. M pa konn si w konprann non. Bandi an tèlman wè l ap soufri, li sipliye moun yo pou tchwe l. Wè nan kisa, wè nan kisa jèn yo ap al met tèt yo. Egzanp sa, m panse ke chak ti jèn anndan peyi a ki gen vye entansyon nan tèt ou, fò w ta reflechi de fwa. Ou konprann? Reflechi de fwa. Paske, ann antann nou, soufrans sa pa gen pi move soufrans pase l. Menm jan tou dayè yo te konn ap fè moun soufri. Men, m panse ke yon nèg li menm, anvan w fè mal, fò w reflechi. Mal la ka tounen kont ou. Pa gen deba nan sa. Blaw, e pa san rezon. Ou wè m toujou ap di w, mwen m prefere lè pèp la pran nèg sa yo pou l ba yo bwa kale, olye polis vini l tire nèg yo. Paske fòk nèg yo soufri, fòk avan yo mouri yo wè lanmò anfas, fòk avan yo mouri yo santi tout pèn, tout doulè, tout mal yo t ap fè popilasyon sa. Fòk nèg yo santi l blaw. Nèg yo pa ka, nèg yo pa ka mouri dous konsa, ou nèg ko ou bay nèg la yon bal nan tèt epi fini ak tout bagay, non. Nèg la mouri twò dous monchè. Fòk nèg sa yo pran bon jan bwa kale nan degrenn yo avan kraze tèt yo. A wi. Nèg yo mechan twòp monchè. Nèg yo mechan. Ou pa ka pran plezi w, ou konprann, debake nan zòn, boule moun tou vivan, epi ou menm pou w panse ou menm vi w se kòmsi se yon vi presye, e piyay. Bwa kale! Ou konprann? E piyay. Fòk nèg yo pran bwa kale monchè. Ou konprann? Fòk nèg yo pran bwa kale. Fòk ti rès e ki te gen entansyon antre nan gang yo ki potko antre, pran leson la. Wi, y ap pran yon bèl leson. Ou konprann? Sa w fè se sou tè w peye l. Pa gen deba nan sa. Monchè Blaw, nèg yo tèlman pran baton avan yo mouri. Monchè, mwen m felisite pèp la. Bay, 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 bay moun Kafou yon kout tchatcha mwen. Bay moun Kafou yon kout tchatcha. Mesye, gade yon mouvman. Bon, kot, kot mouvman, kot mouvman sa pase li ateri Ayiti la? Kote l te ye? Kot mouvman sa te ye menm? Mouvman pran tan pou l ta ateri. Hein? Mouvman pran tan pou l ta ateri blaw. Chè, m pa konn kot mouvman sa te kache non. Gade yon mouvman bwa kale blaw. E mouvman la k pral lage perèz pa bò kote bandi yo wi. Oh, perèz la pa gentan enstale? Perèz la pa gentan enstale? Bon, ou wè Ti Makak ap tranble nan moman an. Men, m ap di Ti Makak, Ti Lapli. Ti Lapli kote l ye ap tranble nan moman an. Piraj la pa gentan enstale. Manno ki avèk misye, ki nèg yo te di y ap fè moun Kafou Fèy peye frekansite yo. Ebyen fè yo antre Kafou Fèy non. Fè yo antre Kafou Fèy. Nèg yo pa kapab. Nèg yo pa kapab. Gade Izo la. Izo oblije kache yon kote.